Dam sa w ap gade anlè ekran an la, imigrasyon pran l, sa li te fè dènye foto l avan l mouri nan sal imigrasyon nan sant kote yo mete l ICE nan. Lè li fè foto sa li voye bay fanmi n, zanmi n, epi li di imigrasyon pran l. Epi li deside li te kite timoun lakay nan Repiblik Dominikèn malgre imigrasyon pran l, yo voye l Ayiti. Lè l rive Ayiti, li pa gen anpil kòb pou l moute, pou l ta pase pa nan gran wout pou l peye faktè pou l moute. Anben li te oblije pase pa nan wout raje pou l ka vin jwenn timoun li gen nan kay yo. Lè l rive, ta sanble gen moun ki di se touye yo touye l, yo lage l nan yon dlo. Men, gen moun ki di se pandan l ap pase, l ap travèse yon dlo, pye l glise, li tonbe nan dlo a, li mouri. Men gen moun ki di se dominiken ki touye l, yo lage l nan dlo a. Jiskaprezan, nou pa ka konfime èske se touye yo touye l vre oubyen se li menm pye l chape l tonbe nan dlo a epi l tou mouri, nou poko konnen. Men jiskaprezan n ap pale la, yo jwenn dam nan mouri tou anfle, yo jwenn rad ki te sou li, li te fè foto lè l te ICE nan anndan an menm, sal imigrasyon an anndan an, kote l te fè foto a, yo jwenn li ansanm avèk rad sa a, kote l mouri, yo jwenn kò l kòmanse dekale paske ou konnen se nan dlo, li vin awolon dlo a. Yo, se yon mesaj ki vrèman tris, yon nouvèl ki vrèman tris. Nou pataje videyo sa pou fanmi ti dam sa ka konnen tout bagay k ap pase. Ou menm ki tonbe sou videyo sa jodi a, pa bliye pataje l, pataje l jiskaske fanmi ti dam nan ka wè. Epi m ap fè nou konnen tou, ou menm ki gen fanmi w, si se yon fanm ou genyen, pito se yon gason ki fè wout pa raje sa pou vin Sendomeng, olye se yon fi ki deside fè wout pa raje sa. Paske wout pa raje sa vrèman difisil pou fi.